E nan lè sa la, jan wè nou di w la, nou soti nan lari a la. E pou nou wè kòman vizaj lari a ye maten an. E aprè midi an la. Ay de maten nou te fèmen anndan kay. Jan wè nou di w lan. Jan wè yo pase lòd, tout moun ret lakay ou. E depi maten nou te lakay men nan lè sa a la, nan lè sa a nou soti nan lari a jis pou nou ka moutre ou kòman vizaj lari a ye la. E vizaj lari a vrèman tris la. Poukisa? E yo pase lòd, prezidan an pase lòd e pou tout moun rete lakay yo. E se sèl mwayen e ki genyen, se sèl prevansyon yo kapab fè nan moman sa a pou evite rankont avèk moun. Pase gen yon maladi k ap fè ray e atravè lemond antye. E maladi sa a, m ta kapab di yon maladi ki vrèman, maladi an pa jwe. Maladi sa a yo rele kowonaviris la. Se yon maladi ki vrèman pa jwe depi l pran w. E sitou pou ou menm ki deja konn ap pledi malad, e moun ki fè tansyon, moun ki fè sik, e tansyon wo, e moun ki gen konn ap fè kè fè mal. Sa vle di maladi sa a, depi l antre sou ou, sa vle di depi l jwenn ou fèb, e monchè m ta kapab di w w ap mal pase. Epi se yon maladi ki kontamine tou, sa vle di se yon maladi moun ka pran e atravè yon lòt moun. Se rezon sa a ki fè ke gouvènman an pase lòd e pou tout moun fè yon ti rete lakay yo pou yon ti tan, ou konprann. Pou tout moun bay tèt yo prizon lakay yo. Ou konprann, pou tout moun an karantèn, rete lakay nou mezanmi, e pou nou pa atrape maladi sa a epi tou e priye Bondye paske jan bagay yo ye la, mezanmi nou kapab di ke bagay yo vrèman dwòl. E jan bagay yo vin ye la, se yon bagay k ap fè gwo enpak sou ekonomi mondyal la. Nan moman n ap pale avè w la, la se gwo enpak koz maladi sa. Nou konprann paske anpil anpil depans e k ap fè koz de maladi sa. E jan nou di w lan, nou te jis soti pou nou te ka moutre w vizaj lari a. Sa vle di kòman lari an li menm ye. E nan moman n ap pale avè w la la. E nou kapab byen wè la kòman lari a ye. Sa vle di lari a la prèske m ta kapab di w pa vrèman gen anbyans. Pase moun yo vrèman pridan nan sans sa a. Jan w wè yo te pase lòd pou moun yo ret lakay yo a. Yo vrèman pridan nan sans sa a pou yo pa atrape de maladi sa a. Maladi sa a, e se yon maladi ou ka pran plizyè fason. Sa vle di nan moman m ap di w sa la, moun pa dwe pran lamen nan men moun, ou konprann, beze moun ki renmen bo yo, e tout bagay sa yo entèdi, ou konprann. Alò si w wè ke ou menm zanmi, si w wè ke m rankontre avè w, mwen pa ba w lanmen, se pa paske mwen pa byen avè w, ou konprann, so, e se yon fason n ap fè jis pou nou pa kontamine, len pa kontamine lòt. Paske ou gen dwa genyen la, epi mwen pa t konnen, koz mwen bay an lamen avè w, epi mwen pran, ou konprann. Sa vle di se rezon sa ki fè ke len pwoteje lòt. Sa vle di si w wè ke mwen kontre avè w, mwen pa ba w lamen, se pa paske nou pa byen pou sa. E nou salye w tan ke lwen, nou salye w, salye, men lamen pa ladan, ou konprann? E fi yo, nou pa nan beze bò bouch. Ou konprann? Tout bagay sa yo, tout se prevansyon n ap fè kont maladi sa, ou konprann? Sa n ap gade la, lòt bò lari a, bagay sa n ap gade la, si nou kapab byen gade la, n ap wè l. E se yon famasi, bagay nou wè k an wouj la la, ki famasi Doudou Dja. M panse nan moman sa la, li ouvri. Ay famasi yo menm, jan wè nou di w lan, famasi yo pa ankò fèmen. Famasi yo, sipèmèkado yo, jan wè nou di w lan, yo pa ankò fèmen nan moman n ap pale avè w la la. Men, jan lari an ye la, lari an vrèman blanch. Tout moun prèske ret lakay yo. Ou ka jwenn kèk grenn moun nan lari a. Sa vle di yo ka bezwen yon bagay al chèche l. Apre sa pou yo antre lakay yo. Mwen menm nan ti zòn kote m rete a. W a wè ti zòn nan, ti zòn nan tris, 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 ou konnen. La se sou yon gran avenida m ye la. Lè m di w gran avenida, nan Ayiti yo di gran ri. Ou konprann? Se yon kote ou konn ap wè anpil machin ap sèkile. W a wè nan moman la prèske pa gen machin ki vrèman ap sèkile sou li la. Jan w wè m ta di w la, nan ti zòn bò lakay mwen, ti zòn bò lakay kote m rete a, machin prèske pa kouri. Si w ap byen gade, se kòmsi pa gen moun ki ret sou katye a. Tèlman li yon jan frèt, prèske tout moun yo rete lakay yo, bagay sa yo. Nou konprann? Wè nou di w lan se konsa vizaj lari a ye la. E maten an, aprè midi an. La se yon lòt famasi ki ouvri nan lè sa k ap bay sèvis. Bagay sa yo. Prèske tout bagay sa yo fèmen la. Tout biznis, tout bagay sa yo fèmen la. Se yonn nan mwayen pou yo kapab enpeche pataje viris sa. E yo oblije fèmen. Se pa paske lajan pa bon non. E si yo te ouvri, yo t ap fè kòb, men plis ke vi a enpòtan ke lajan an. Lajan an enpòtan tou, men vi a plis enpòtan. E si w pa gen vi, ou pa ka fè lajan an. E se rezon sa ki fè ke yo oblije fèmen biznis yo pou yon ti tan. E pou yo ka kontwole maladi a, kòman maladi a li menm. Si pa gen twòp bagay ki ouvè, si pa gen twòp rankont ki fèt, e pou yo ka jis kontwole kòman maladi a li menm ka pwopaje. Ou konprann? Se rezon sa ki fè ke yo di tout moun fè yon ti rete lakay nou. M panse si yo di nou ret lakay nou, se pou nou l ap bon, pou nou fè tèt di. La a se yon ponp gaz, e jan n ap di w lan, sa se yon ponp gaz. Kote yo vann gaz, si nou ap byen gade la, n ap wè l, sa se yon ponp gaz. Zolin, tout sa yo la, yo fonksyone nan moman an. E si moun bezwen fè ti gaz yo, malgre nou prèske pa wè machin nan lari a non. Men kanmenm, yo ouvri. Men nou panse apati de semèn lendi a la, gen anpil bagay ki pral fèmen. Ou konprann, gen anpil, souti pou empleza yo, jan n ap di w lan. Empleza yo poko vrèman fèmen. Pandan se tan m ap di w sa, m panse demen gen anpil moun ki pral nan travay. Se apati de demen yo pral konnen ke èske vrèman, si y ap kontinye fè semèn nan, ke yo pral travay, ou konprann. E konsa, jan n ap di w lan, lari a blanch. M panse se te yon reyèl plezi pou nou te moutre w kote n ap viv la menm, ki kòman ke yo reyaji koz de maladi sa a ke rele kowonaviris lan. E jis nou t ap moutre w kòman, nan peyi kote n ap viv la menm, kòman sa ye. E pou demoutre nou, moun yo vrèman soumèt. Ase yo wè se pou yo, se pou yo l ap bon. E lè yo di yo fè yon ti rete lakay yo, m panse se pa grav, se pou yo l ap bon. E se rezon sa ki fè ke ou wè lari a li menm blanch. E nan moman sa m ap pale avè w la la. E menm jan tou, e nou menm k ap viv Ayiti, e m t ap tande prezidan an ki di fè yon ti rete lakay nou. M panse nou kapab fè l. Nou kapab fè l tou. Fè yon ti rete lakay nou, m panse ke nou p ap mouri pou sa. E se vre m konn kòman peyi a ye. E nou kapab fè yon ti rete lakay nou, menm jan nan peyi kote m ap viv la la, prèske tout moun yo, yo rete lakay yo. Ou konprann, ou ka jwenn kèk grenn moun nan lari a, men yo rete lakay yo. M panse ke jan w wè m di nou an, se yon reyèl plezi pou m te moutre nou kòman lari a ye, kòman kote ke m ap viv la ye. M panse n ap viv Brezil la ye, Brezil m ap moutre w la. E se konsa figi lari a te ye nan moman an la. E se yon reyèl plezi pou m te moutre nou. M panse ke n ap tounen pou plis enfòmasyon. E pandan semèn nan, m panse ke si tout bagay ta vrèman fèmen travay yo, jan w wè n ap di w lan, bagay travay yo poko vrèman fèmen vre. E n ap tounen diran semèn nan pou nou vin di w ke èske travay yo fèmen, pou konbyen jou, osinon pou konbyen mwa ke yo fèmen. N ap tounen pou nou vin fè w konnen enfòmasyon sa. E tchaw, n ale.